Stardens Production l ye. Baby. Hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt? Nou sou chanèl Kòmandan Jacky. Kòmandan Jacky pral fè yon ti pale nou de Pwazon Rat. Pwazon Rat rive nan epizòd 192. Nou pral antame 193 la la. Ya, se jan nap gade l la, Pwazon Rat pran yon lòt faz kounya. Swit aprè gran seremoni sa ki te genyen an, kounya ekip Martine nan, madanm Martine nan, danble kounya pou y al pran Quincy. E nap fè nou konnen ke Quincy e espri ki desann nan bay sekrè Quincy. Donk kounya Quincy nan cho. Ebyen jan nap gade la e Sibòg kwaze a Quincy, Sibòg kwaze a Quincy se gwo djèl li genyen. Epi nou gen piti ki pran bal, nou gen piti ki pran bal. Piti pran bal, piti li menm li funny nèt. Piti funny nèt nan feyton an. Nou gen piti ki pran bal. Nou gen LB, chèf LB, ki dekouvri ke se madanm li ki pran kòb lan. Men, Mackenza ki se madanm LB nan feyton an, fè konnen ke se pa li ki pran kòb la. Mackenza fè je l byen chèch, nou kab gade, li fè konnen se pa li ki pran kòb la. Nou ka byen obsève la. Epi, la jan n ap obsève an la, se yon pakèt aktè pwofesyonèl ke nou gen. Gad kijan Mackenza fè je l byen chèch. Si pou Mackenza kriye, li prè pou l kriye pou l pwouve ke se pa li ki pran kòb la. Epi, nou pral gen Yon seremoni fèt. Ou gen dwa pran plezi w Wildia anba forè a, ou pa vini. Yo danble tout moun sof ou menm. Pa vre? E Wildia bay 500 yon misyon pou l fè la, men misyon an pa piti menm. Touye chèf LB. Misyon sa pa piti menm. Misyon an pa piti. Kesyon n ap poze, èske 500 ap ka fè misyon sa? Men, tout sa k pouse 500 fè misyon sa, se lanmou l gen pou Wildia. Èske Wildia ka touye LB? Se kesyon k ap poze jiska mentnan. Èske 500 ka touye LB kounya? Se pa ti misyon non. Misyon anpil nan men 500 la wi. M ap pati. Mentnan nou gen. Mentnan nou gen mòd gason. Daprè anpil kòmantè, yo fè nou konnen ke mòd gason ba nou plezi anpil. Yo fè nou konnen ke mòd gason se komik Pwazon Rat, se ti komik Pwazon Rat. Selon sa kòmantè yo di. Pidi li menm, Pidi li menm, Pidi li menm, fanatik yo renmen l poutèt li renmen bay plezi. Pidi bay plezi vrèman. E nan moman la Pidi ap soufri. Sèn m konnen ke nou tout ap tann nan se sèn. Se pati alò. Se pati Quincy avèk Sibòg la. Nou bezwen konnen èske Sibòg mouri? Èske Quincy mouri? Kisa k pral pase? Ebyen, n ap vin avè l pou ou nan yon ti tan ki pa trè lontan. M te kontan avè nou, se te avè nou Kòmandan Jacky. Kòmandan Jacky nan misyon pou kounya. Kòmandan Jacky ap vini trè byento. Nou mèt tann Kòmandan Jacky. Tchaw!